Hey! Prete m atansyon w. Gade videyo sa jouska lafen. Se yon istwa m pote pou ou. Se yon dam k ap viv ak mari l. Yo gen 25 an maryaj. Malgre pwoblèm, imilyasyon, desepsyon, li toujou la a mari a. Y ap viv. Yo konn fè yon jounen grangou. Se yon grenn sèl yo met anba lang yo. Yon bon jou, dam nan gon maladi ki leve sou po l. Tout kò l ap fè maleng, kò l ap bay pij, kò l bay sant. Yon jou lendi, li leve l al lopital. Lè l rive nan lopital la, li chita. Gen yon doktè ki di, Waw! M pran sant yon vyann santi. Kote vye sant sa a ye la? Lè l voye je l, li wè dam nan chita. Li di, Madam, maladi sa w genyen an, li pa maladi lopital non. Si se mwen ki te ou menm, m t ap fout pye m nan dlo pou m chache konn sa m genyen. Dam nan di, Doktè, ou pa bezwen fatige w, Bondye ap geri m. Doktè a di, Ay fout, ou kwè nan Bondye konsa, epi chak jou w ap mache nan lopital la, ou pa al priye Bondye pou geri? Deplase w la tande madam. Li soti nan lopital la, l al lakay li. Lè l rive lakay li, li wè mari a k ap sanble rad li pou l kite kay la. Li di, O, cheri, epi w ap sanble rad ou, ki kote w prale? Nèg la di mwen menm, m p ap ret nan kay sa ankò. Depi lè bagay sa yo leve sou po w la, kò w ap bay pij, kò w santi, m pa ka bwè dlo anndan kay la, m pa ka manje anndan kay la, se krache m ap plede krache, kè m plen. Dam nan di, enben oke cheri, ou mèt ale, Bondye toujou la avè m. Lè l fè apremidi, li met de jenou tè l priye. Li moute kabann li l kouche. Pandan l nan yon ti dòmi konsa, gen yon pèsonaj ki parèt devan l lan, devan kabann nan. Pèsonaj la depoze men sou li. Li di dam nan, malgre tout move moman, ou pa t janm dekouraje, apati de jodi a, ou geri tande. Malgre desepsyon, imilyasyon, ou pa janm bay vag. Apati de jodi a, ou geri tande. Lè dam nan leve nan maten, menm yon ti bouton l pa wè sou li. Mwen vini pou m di w, ou menm k ap travèse yon move moman, pa dekouraje tande. Mari w ka kite w, madanm ou ka kite w, manman w, papa w, frè w, sè w, yo ka vire do ba ou. Men Bondye p ap janm vire do ba ou. Met sa nan tèt ou.